Bon, mwen di Bondye mèsi paske Bondye fè nou antre nan nouvèl ane la. Wi, wi. Se pa paske nou pi bon, men se yon kesyon de gras ki fè Bondye fè nou antre nan ane an la. Bondye fè tout fanmi nou oke. Nou oke gras a Dye. Epi gade kòman nou chita la. Men baby, an m di w, e pa jodi an kòmsi gwo premye janvye, depi maten nou leve la, nou chita, kòmsi chita yon sèl kote, m pa konprann, ou pa mennen m fè yon ti soti, yon ti mache, anyen. Oh! Cheri, se pa fete n ap fete la, kijan pou n te fete konsa? Konsa nou fè 24 desanm, 31 desanm, men premye gwo jodi premye janvye nou fèl konsa ankò. Jodi a m pa gen diskisyon baby. Mwen m pa konnen cheri, m pa konnen. Si ou vle soti demen dimanch la n ap soti. Mwen m la, kote m wè m la, jan m ye sou kouche sou janm mwen la, mwen m santi m m ap viv. M ap viv. Afè soti jodi a. Sa e pa vi yo ye, e pa ka nou fè 24 desanm, 31 desanm, men gwo jodi premye janvye ankò menm jan oh. Bon ki kote n prale? Ah gen plizyè kote ou te ka al mache avè m, fè m desann downtown, fè yon ti flannen ansanm avè m. Bon ou toujou ap bay pwoblèm, mwen m pa ka konprann, kijan fè chak fwa n ap byen pase, ou toujou ap kreye yon tchòbo, yon bagay. Gade gade kijan m alèz la, ou konprann? Ah Gade men telefòn ou ki ta mande anraje la ankò. Oh on kouzen mwen kap rele m la baby. Kouzen w kisa l poul fè w? Oh. Pran malpwòpte a non ah. Kouzen pa m. Humm kòman ye la? Sa w di sa w di kouzen? M pa tande sa w di a non kouzen. Oh Enben cheri, kouzen m nan ki envite m pou m fè yon ti soti la ansanm avè l kòm m wè kouche w kouche la w ap bwè w ap bagay ou pa fè anyen serye. M al fè yon ti soti ansanm avè l. Gen lè depi ou te piti ou menm yo te bale pye w. Te yo al fout al al Men m chita la yo pile kò m la toutan ansanm avè w pile kò m la pa gen pa gen Mwen mwen fim kou fim kouzen sa fim kouzen fim kouzen sa m fout jwe yo ye a. A yon moun bon kouman fè kouman son son kòman son son konplo menm kouman fè se kan ou vin gen foli soti a e se menm lè sa pou sokòl kouzen w rele w hein Bonjou premye janvye konsa ou fout ou kouche wap chila moun nan bagay konsa bagay epi ou tande moun nan fòn soti fòn dis fòn dat. Aprè sa pou tande wi yon kouzen rele humm mwen menm de grenn goch mwen menm fim sa yo m jwe yo ye a mwen menm pa okipe yo mwen menm mwen menm kote bourik la jetem nan se la m fout moute l mwen menm mwen menm fanm nan e sèl manman m te fè konfyans mwen menm m pa ou vle m vle w m pa vle w ou pa vle m zafè w. M pa ka konprann bon yo pou yon premye janvye konsa gade kouman ou kouche ou rilaks a moun nan panse ou pral fè bon ti tan w la konprann gentan ap mete tafya m la konprann m pral jere moun nan epi aprè pou tande o wi l bezwen pati menm moman an motherfucker rele kouzen. Lasosyete fon ti koute Istwa mwen mwen vin rakonte Prete m zòrèy nou pou n tande Kòman mwen menm Babas mele Mwen ak mennaj mwen t ap viv lanmou. Yeah ou menm ou menm wi yes yeah e tande non tann mwen la tann mwen la map vini. Mwen te toujou la e pou li mwen te toujou la Pa t gen anyen k te ka brize lanmou n t ap konstwi a Yon bon jou li rankontre ak yon zanmi danfans li Li deside fè n fè konesans prezante m kòm mennaj li Mama. Yeah cheri kouman w fè move konsa Ou konprann M pap manyen w non baby. Non m rele 2 grenn goch. Kòm m wè m poko janm wè yon moun kankou w ki pase k ap pase bò isi a. E premye fwa m wè yon anj ki desann. Kilè kilè w sot nan syèl la baby? M abite nan zòn nan, wi. Jis m pa konn sòti. Se yon pwoblèm m gen la k fè m ap sòti. Vre? Waw! Ki pwoblèm ou genyen, baby? Non, sa pa enpòtan, m ap jere. Ok. E vre? Tande non, m ta renmen gen kontak ou cheri ankò. M ta renmen wè w ankò, baby. Oh. Ah, e nan zòn nan m abite, ou ka toujou wè m pase la m toujou pase. Tande, baby. Mwen se kontak la pa enpòtan. Wi, ou di m ou abite la, men se premye fwa ke m wè w, sa vle di ou konn ap pase la, petèt lè sa a m pa konn wè w. Kisa w panse si ou ta ka ban m telefòn ou, konprann, epi nou te ka kominike, paske mwen, m poko janm wè yon fanm ki bèl tankou w non sou latè mwen menm. Ah, pou m byen di w, m pa gen telefòn. E vre? Ou poko gen telefòn? E vre? Yon bèl fanm tankou w, kouman fè pa gen telefòn nan? Oh, a machè sa pa yon anyen machè, se pou sa m gen yon ekstra telefòn anlè a, dènyè modèl iPhone yo, m ka, si w vle, m ka ba ou l, m ka kominike. E vre? Bon, kòm se pou telefòn, m pa gen pwoblèm paske m nesesite telefòn nan epi m bezwen kominike. Ah! Se pou ay telefòn, se pa gen pwoblèm cheri. Mwen ale tou dwat la, epi mwen se la, e la m poze m, konprann, e la mwen poze mwen, bagay, wè, bagay, la nan chanm mwen. Chanm sa. Gen fanm ladan l? Bon sòt fanm nan. E vre? Ban m di w, bon, si se pou manti, m p ap ba w manti. Wi, m te gen yon fanm la, bagay sa yo, avan yè la, m tande l al tande tripotay moun ba li, kounye a, bon, li deplase l, kounye a la, m tande l ale, li di m l al kay manman l la, sa k di m, se poko yon nèg l ale. Bon, bagay sa pa enterese m. Etan ke de grenn goch mwen menm, m konnen ke m pa ka gen pwoblèm fanm. Si yon fanm ou vle m, ou vle m. Ou pa vle m, ou pa vle m, ou konprann? Ou konprann? E wi! M p ap ba w manti, m p ap ba w manti wi, ou konprann, m gen yon fanm la wi. Men se li k vide do l ale. M pa pral nan mache dèyè l, ou konprann, bagay konsa, ou konprann, m pa pral ba w manti non, sa w di a se sa wi, ou konprann. But, tande cheri, mwen menm, la jan m di w la, yon fanm tankou w m poko janm wè yon fanm konsa devan mwen menm. So si m kapab di w sa, depi w deside, machè, mwen menm, mwen tou gen yon fanm madanm mwen. Nou menm gason e konsa. Se konsa, n ap jete youn pou yon lòt. Epi n pa konn sa n ap. Non, non, nou pa jete. Si te pou jete, se fanm nan ki jete m, a pa m la. Pou ki sa l pa la? Tande, ou pa ka di se li ki jete m, mwen ki jete. Se li ki jete m, mwen la, pou ki sa l pa la? Bon, sa w di m yo pa enterese m. Sa pa enpòtan pou mwen. Kòm e telefòn nan m te vini dèyè, ak telefòn nan. Si te pou telefòn nan, baby, ou te ka gen telefòn nan. Men, non, tande, tande, e pa konsa, cheri. Si te pou telefòn nan ou genyen li, but, jan m di w la, somehow, depi m fin wè w la, la, m dekontwole, m ta renmen, ou konprann, nou pase yon bon chita la, sou kabann nan, nou pale, pale, youn konn lòt. Ou konprann sa m di w la? Nou youn konn lòt, ou konprann? Pou ti tan avè m la, ou konprann? Ou ka toujou pale, men poukisa e anndan chanm ou menm ou mennen m? Men kay la se kay mwen, se la m anvi chita, ou konprann? Paske, ou konprann? M panse ou te ka mete m nan salon an. Ah, salon an, ou pa te menm o salon, bagay sal sa yo, m pa ladan yo, la, la. An di sa la, salon sal. Ah, Vwala, pa nòmal. Tande, ou pa bezwen rilaks non, m pa fè w anyen non bebe. M pa di w, w ap fè m yon bagay. Wi men. M pa di sa, men e pa telefòn nan w ap ban mwen? M pa fè w m ap ba ou l. Enben ban m telefòn nan pou m ka ale. Tande cheri. Se si m gen bagay pou m ale wi. Enben tande, vin fè w ti chita la. Mwen, tande, ban m di w, m ap ba w telefòn. M ap ba w telefòn. Ok? Enben ban mwen li. Ban mwen li pou m ka ale. M ta renmen, avan m ba w telefòn nan cheri, m ta renmen pou nou ta fè yon ti lanmou bebe. Eskize mwen, w ap fè m ri kounya. Kòman? Wi, avan m ta renmen pou nou fè yon ti lanmou. Pou telefòn nan? E pa pou telefòn. Non, e pa pou telefòn nan. Piske m di w cheri, e dam nan ki te avè m la, depi l ale a la, ou konprann, e m te gentan deja abitye ak fanm, ou konn, e m kapab konprann, ou konn mouvman yo cheri. Epi kounye a m gon nesesite, bon petèt, ou konprann, e m ta renmen, demen si Dye vle, se ou k ap madanm mwen. Jodi a la, nou just chill, nou relax. E pa anyen li ye non bebe. Ou pa konprann? Huh? Ok. Yeah. Yeah, baby. Wow. Oh oh! Oh, sa k gen la? Ah, bon, kòm ou te di mwen kouzen w rele w, ou te pa. Oh, sa pa telefòn mwen an? Mesye mete m! Sa k pase la? Sa k gen la? Bon, de tout fason, ou te di m kouzen, m te chita la, ou konnen m t ap rilaks avè w, ou te di m kouzen w rele w, bon bagay ou pati, m pa konn ki jan de kouzen la. M pa konprann sa w di m nan, kòman kouzen m rele m? E telefòn mwen an vire la, sa l ap fè nan men dam sa a? Ou fin mete m sou sa aprè ou vire do w. Sa telefòn mwen ap fè nan men dam sa a? M jwenn dam nan nan chanm mwen, epi telefòn mwen nan men l, sa l ap fè nan chanm mwen an? E m konnen chanm se yon bagay ki pèsonèl li ye. Chanm nou cheri, chanm nou wi. M pa konprann chanm, sa w di m chanm nou, chanm nou, chanm nou kisa? Sa vle di ou gen dwa pou mennen lòt bouzen vin kouche sou kabann mwen an la? M pa konprann. Ah bon, ou fin mete m sou sa. Chanm nou pa gen chanm nou an! Ou pa di chanm nou pa gen chanm nou an! Epi ou menm gade gade konsa pase fout ou deyò la! Non, la mari w l ap pale. Fout ou deyò la! Fout ou deyò! Fout ou deyò nan chanm mwen an! Fout ou deyò nan chanm mwen an! E fout ou deyò avèk tenten parèy ou! Gade! Ou pa fout ou deyò la? Fout ou deyò avèk tenten parèy ou a nan chanm mwen an! Ban m di w, o ki kote w t ale ou menm? Fout ou deyò! Non, ki kote w t ale? Non, m ap soti, m ap soti, ki kote w t ale? Soti, soti. Ki kote w t ale? Soti! Soti nan chanm mwen!